Manmi! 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 Manmi, leve, manmi! Manmi! Sista? Sista? Men mwen wi sista! Ap vini. Sista, konnen m pa konprann nou nan kay la. Ou gen konbyen tan epi ou parèt tankou s on moun ki etranj konsa? E pa sè m ou ye? Konnen sista, depi w pa lakay manman pitit, gon jan pou w ye, gon jan pou w konpòte w. Se sa k fè depi m leve, m toujou ap fè travay nan kay la. Paske si manman w vin la, li wè yon travay pa fèt, li ka panse se mwen k pa fè l. Konprann? Ah non sista, pa enkyete w bebe. Ou konnen, malgre ou pa lakay manman m, manman w se lakay la ou ye. Ou deja sè m, ou pa ret avèk moun, se lakay ou ye. Sista, m s on òfelin, se ou menm ki sè m. Manman w pa anyen m, li pa fanmi m. Si se te pou ou, m t ap alèz nan kay la, men akoz de manmi w m p ap kapab. Ah sista cheri, ou konnen, manman m pa yon moun ki gen move je. Detanzantan, w ap vin plis abitye ansanm avè l, w ap konprann. Kounya la Eline ou demwazèl? Hein di m byen non. E kounya wi m wè w pran pòz demwazèl sa depi Snay antre nan kay lan wi. Oh kòman sa manman? Kòman sa manman? Ou pat konsa non. Ou pa fè mwayèn ni pou mwa, ni pou trimès, sak pase? Di m non. Tout jounen chita ou pap etidye, tout jounen sòti, chita la nan telefòn. Pou jan map redi peye lekòl pou ou, pou jan map pase mizè ansanm avèk ou, se sa w remèt mwen Eline? Tout jounen se sòti, depi w sot lekòl, ou annik vini, ou benyen ou sòti, al pran plezi w. Kòman fè en kanè Snay byen bèl epi ou menm ou pa pase, sak pase? Kòman ou pa konprann sa? Ou pa menm gon papa kap ede w, se mwen menm. Isi se mwen menm, lotbò se mwen menm. Epi wap fè m ap peye kòb lekòl pou granmesi. Lè ou te pou kò w nan kay la, ou pat konn ap remèt mwen bagay sa yo. Depi lè Snay antre nan kay la, se pwoblèm wap ban mwen. Map pale avè w, ou prèske bat mwen anndan kay la. M pa konprann. M pa konprann. Depi lè Snay antre a, e Snay kap fè tèt ou oubyen? Di m non, èske se li menm ki di w pou kò w etidye? Alò wap gade men kanè l byen bèl, ou menm ou pa pase. Alò Snay papa, tout bagay se Snay? Tout jounen se Snay, Snay kap pote tout chaj. Sa vle di la jan wap pale a, mwen menm ki fè Eline pa fè mwayèn? Mwen menm avèk Eline nou lekòl menm kote, nap fè menm klas nou chita nan menm ban. Kòman fè si m gen tan pou m etidye, kòman fè Eline pa gen tan pou l etidye? Enben Snay, wap bat mwen? Wap ban m gwo repons konsa? Kòman pou m bat ou a, m konn abitye bat ou deja? E kòman w kale je sou mwen konsa? Wap bat mwen? Hein? Oh manman. Ou wè ou menm nan, map jwenn avèw. Wap redi peye lekòl pou timoun nan, li pa gen respè pou ou. Ou pa gen manman, ou pa gen papa, se mwen menm kap redi ansanm avèk ou. Ki bèlmè ou tap jwenn konsa? Epi Erline menm, m gen pou m kontre ansanm avèk ou tou. Ou pa gen papa, se mwen menm kap redi, se mwen menm kap redi lotbò. Nou kanpe pou nou mank mwen dega anndan kay la. Nou pap ka mete m deyò. Si gen pou deyò, nou k pou deyò anndan. Li pap janm fè frekan ansanm avèk mwen ankò. Jamè. Epi tanperaman m gen pou m chanje avè l nan kay la. Manman, se vre m pa fè mwayèn pou premye trimès la, men dezyèm trimès la sa pap pase konsa. M pa wè pou ki rezon ou ap di se Snay ki fè m pa fè mwayèn. Dèfwa lè m pa sou sa, se Snay ki toujou ap motive m. M pa wè pou ki rezon se li menm w ap bay pote kòz. Se pa li menm ki fè m pa fè mwayèn. Se pa li menm ki fè w pa fè mwayèn? E depi tan w te konn remèt mwen bagay sa? Sa ka rive manman. Premye kontwòl la m pa fè, men dezyèm kontwòl la sa p ap pase konsa. Apa bò ap wè, Snay kanpe l ap mank mwen dega, l ap kale zye l sou mwen. Men manman, mwen menm ki pitit ou, ou pa janm leve men nan vizaj mwen. Epi Snay w ap leve men nan vizaj li. Fò w konnen Snay se sè m li ye. Nou pa menm manman vrèman, men depi w fè yon bagay se tankou se mwen menm ou fè. Ou pa te gen dwa bay kalòt la. M pa t gen dwa ba l kalòt la? Sa w oze w ap di m la? Pou m fin fè yon bagay, m granmoun m fin fè yon bagay w ap di m m pa t sipoze fè l. Enben mwen m fò li. M fò li, mwen m nan bat mwen. M pa konprann Erline, Erline vin chanje nan menm depi lè Snay antre nan kay la, li chanje nan menm, m pa konprann medam yo menm anndan kay la non mesye, se chak maten leve, menm travay ou pap fè, se a mwen pou fè yon bagay anndan ou pap fè anyen, chita annik leve chita sou sofa, nan telefòn, tout, oh m pa konprann, m pa konprann Erline ditou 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 ditou, ni m pap asèpte pou Snay vin gate Erline anndan kay la pou mwen, Snay pa gen manman, li pa gen papa se vre, li se sè li. Mwen menm li antre nan kay la, m fè tout sa k depann de mwen pou m okipe yo toulède a, men li sòti pou l bat mwen, l ap rann lavi m enposib. Bon, si gen pou pa la, se li k pou deyò anndan kay la. Sista, ou konnen sa k sot pase a la. M pa vle w santi w mal alèz. Konnen depi w ap viv ansanm avèk bèlmè se toujou konsa. Men mwen menm sa pa fè m plezi lè m wè manman m ap leve men nan vizaj ou. Epi m t al eseye pale ansanm avè l, men mwen menm li ka rete m. M te tande wi, m t ap swiv sa nan fenèt la, m te tande tout sa k ap pase. Men mwen menm li ban m kalòt la, sa pa fè anyen non paske ou konnen se manman m li ye. Sa pa fè m plezi ditou ditou paske manman m te leve men nan vizaj ou. Men sèl konsèy m ka ba w cheri, lè manman m ap pale, pa okipe l, pa ba l repons. Si ou pa ka tande sa l ap di a, ou oblije deplase pou al kouche. Tande, m pa vle w pran sa mal, oke.